sa mizik la fè pou mwen. Depi avan yè mizik sèlman m ap koute nan peyi. Machin pa moute, machin pa desann. Santi m kòmanse lye, m an boulvès, m ap panse. Menm ba yo bay moun pè w. M pral eseye sòti la, m wè si m pa konn sa m a jwenn nan lari a. M pral eseye sòti kòm gon bagay yo rele kovwefo oubyen gon bagay yo rele kovwefo dèyè a, m pa konn sa y a fè mwen. M pral eseye sòti. Kouche pa ban m anyen. Mwen riske mwen si m ta sòti la. On granmoun ou tande yo di tout moun ret lakay yo paske gen maladi deyò a, on maladi ki rele kowona ou menm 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 w ap pran lari, sa w pral fè nan lari a? Maladi Leona? Kòman? Kowona wi kowona. Ah, kite granmoun nan degaje l, kite granmoun nan. Granmoun, maladi sa pa nan jwèt non granmoun, lè l pran w, ou pa ka manje, ou pa ka fè anyen non granmoun, ou pa ka respire non granmoun. La deja, m konn prensip la, bagay la se spò l ye. M konn prensip la deja, e ti bray la te di m sa deja, ti bray e, Ki ti bray sa granmoun? Ti bray chanpyon an. Ti bray chanpyon te gentan pale avèk gouvènman tout moun nèt e lasosyete l di misye bagay yo se spò yo epi tou pè a pè. Ah granmoun m pale w ap tande, m pale w ap tande, bon m ba w bagay sa yo pou pwoteje tèt ou paske si yo kwaze avè w nan lari a ou pa gen sa yo, y ap arete w. Men sa e kach nen pou met nan men w granmoun. Sa met nan nen mwen? Wi, sa se gan pou met nan men w. Sa pou met nan men? Wi, pou si w bay yon moun lonn nan men l gen maladi a pou pa pran l granmoun. Anben pa gen pwoblèm men kòm m ap ba w bagay yo, tout bagay yo se spò yo ye, se desann, rale moute epi tou. Tonnè boule m sezi. Pè a fè m pran son solisyon kanmenm. Tande gouvènman. Anben granmoun, si w met bagay yo non. Ah, met kite yo ti bra m pa timoun piti, se kòm bagay la ret la ou. Granmoun pale w m ale.